Enferré sur la terre, enveloppé de misère, seul un nègre l'habite, pas un blanc n'y réside. C'est un endroit obscur, sans un brin de lumière. En cet enfer où la race noire se trouve emprisonnée, méprisée, maltraitée, sans connaître la liberté sous les yeux de leur Dieu. Jusqu'à quand les cris des Noirs seront entendus? Jusqu'à quand ces condamnés cesseront de souffrir? Jusqu'à quand cette lutte atroce pour la liberté finira-t-il? Quand le soleil dans sa pitié montrera ses rayons, quand la nature produira ses plantes à fleurs multicolores, quand tous les hommes de la terre auront les mêmes droits, alors l'enfer n'y sera plus. Cette vie monotone pour un peuple égaré, privé d'ombre et d'eau vive, pour ce désaltéré, chante à perte d'haleine. Liberté, liberté, ensanglanté à coups de fouet de ses frères de couleur, jouant le rôle de vieux rats qui piquent en soufflant pour apaiser leur souffrance. Sur cette terre, les Noirs ont pleuré les frères Kennedy. Sur cette terre, Martin Luther King a trouvé la mort. Comme Moïse qui a pu voir la terre promise sans y avoir pénétré. Un jour viendra où cette chaîne sera brisée. Un jour quand même, les droits égaux seront rendus aux nègres. Un jour ou l'autre, en table ronde finira la partie. Alors l'enfer n'y sera plus. Sur cette terre, les Noirs ont pleuré les frères Kennedy. Sur cette terre, Martin Luther King a trouvé la mort. Comme Moïse qui a pu voir la terre promise sans y avoir pénétré. Un jour viendra où cette chaîne sera brisée. Un jour quand même, les droits égaux seront rendus aux nègres. Un jour ou l'autre, en table ronde finira la partie. Alors l'enfer n'y sera plus. L'enfer n'y sera plus. L'enfer n'y sera plus. Mèsi. Chalo, sa se te pou ou, ok? Zanmi telespektatè, bonsoir et bienvenue sur notre édition de Tête à Tête sur Télé Kréol. Avèk ou, kòm dabitid, se Charles Lucien pou prezantasyon. Ou menm ki konn tande m, pèmèt mwen aswè a ke m fè entwodiksyon show sa de fason trè peu konvansyonèl. Ou konnen m pa abitye rantre nan afè pa mwen lè m ap pale de show sa. Ban m rakonte n ke trè resamman, m ape pase sou Harvard Square, pou moun ki konn nan zòn Cambridge lan. Epi, gen yon son vwa avèk mizik ki kapte zòrèy mwen. Men alò, kòm se pa t yon son natif natal, kòm se pa t yon son kreyòl, sa pa fin twò di m anyen, men m tèlman twouve sa byen entèprete, m di ban m pwoche pou m gad sa k ap pase. M gade, mwen desann, mwen wè se yon atis k ap chante, yon nèg nwa, menm jan avèk mwen. Tande, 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 lè de chantè ann anglè sa yo fin pati, epi m tande yon son. L'enfer est sur la terre. Lè m gade m wè se yon konpatriyòt parèy mwen ki t ap frape konsa ann anglè tankou an fransè. Enben se sou nòt sa a m vle akeyi Diego Janis ke m ap di bonsoir Diego. Bonsoir Lucien. Bon, Diego, mwen pa pale fò, men alò klèman, m ap di telespektatè yo ankò, lè m te tande w lan, vwa w te benyen, te anvayi, te ranpli tout Harvard Square la. E kòm nou aprann se yon nomad ou ye dans le monde, nou te pwofite mete men sou ou la pou n te fè yon ti entwodiksyon avèk ou. Klèman ankò, m pran sou do m pou m di ke mwen wè yonn nan meyè chantè oubyen entèpretè an kesyon chante nan zòn nan. Èske ou ka rapidman pou telespektatè yo fè yon ti pale nou de petèt fòmasyon, evolisyon w antan ke mizisyen? Ki kote ou kòmanse oubyen nan ki kontèks ou fòme? Men wi, Lucien. M kapab kòmanse premyèman pa di w mèsi pou envitasyon an. Sa trè touche mwen paske sa fè omwen 1 an edmi mwen la nan Harvard la, m ap voye de kout gita monte de tanzantan wi. Donk se ou menm ki fè premye jès la ki envite m la. Donk m kapab di w ke mizik la pou mwen se pa yon bagay ke m aprann. Avan se te dans ke m te fè. Avan dans la m te fè penti. Ou konprann? Donk m soti youn m tonbe nan lòt jiskaske m tonbe nan mizik la. Ou benyen nan kesyon atistik la. Egzakteman. Donk se yon bagay ki lakay mwen menm. Gen anpil ladan yo ke m pa aprann. Tankou dans lan, se pa yon bagay m te janm aprann paske manman m te dansè, ou konprann? Donk penti la, se yon bagay m fèt avè l depi m timoun m ap desine. Bon. Alò, dans la avèk penti la, pa egzanp, manman w te dansè, èske se apati, pa egzanp, papa w oubyen ou te leve nan yon fanmi pent oubyen dansè? Non. Manman m se sèlman ki te dansèz. Ki twoup sa? E nan twoup nasyonal. Yeah. Epi, bon, de penti a dans, de dans, bon, m di, bon, fò m rete la. M vin atire pa gita. M achte yon gita, m kòmanse Sa vè ki laj konsa? M te gen, sa fè petèt 13 an de sa. Donk se pa yon bagay m te janm pran o serye, ou konprann. M pa janm aprann li, m pa janm al lekòl m aprann li. M devlope l nan pratike chak jou, ou konprann. Men se ale dousman, dousman, dousman. Men m kenbe la fèm 8 èdtan pa jou. Jiskaske m devlope l. Menm chante m pa t konn chante. Donk, a fòs de chante chak jou, m vin devlope yon seri de teknik ki pèmèt mwen, jodi a m chita la avè w. Ki fè w prèske pèdi vwa w tou. An tèm de parkou, oubyen èske w pèfòme, bon, m aprann ke mo nomad la sanble l kole sou do w, bowèm nan. Nou tande a sèten moman w te Dànmak, oubyen w te an Frans, men ki lòt peyi ou te sitou sikile nan zòn Ewòp la? M te fè Itali, Langletè, Frans, La Suède, Finland, Bèljik. Gen anpil ladan yo m bliye. Frans, Kanada. Kanada, wi. Se sa. Donk ou pèfòme antan ke pwofesyonèl oubyen m te wè w lan tren an oubyen se nan menm sistèm itineran? Non, m pa konn sa moun yo, sa, kisa w vle di pa pwofesyonèl paske pwofesyonèl la pou mwen se pa yon moun ki fèmen nan yon teyat, nan yon chanm ap chante pou 2000 moun pa egzanp. Donk ban m vire l, antan ke pwofesyonèl, ki modalite, ou konprann, se sa pèfòmans ou genyen? Ok, donk nan tout kote m pase yo, m toujou atanse de tout moun. Tout moun an jeneral. Kèlkeswa nasyon an, yo toujou apresye sa m fè. E m plis, pou m di m ka, m plis renmen jwe deyò ke m jwe Tanm la di w nan yon lokal. Ou konprann, paske la ou gen yon piblik ki k ap pase, k ap chanje de tanzantan. Tandiske lè w fèmen anndan yon kote, ou jwe pou yon seri de moun. Ou konprann sa m di w? Entèpretasyon pa m, donk piblik sa a, si l kanpe l ap gade w, sèke ou gen yon aplikasyon, yon apresyasyon. Egzakteman. Otomatik, Egzakteman. Donk, lè sa rive w, si w nan plas ou w ap santi l, se kòmsi w ou anvi ba yo plis. Ou anvi pèfòme plis, ou konprann? Donk, se nan sans sa, chak kote m pase, se toujou menm bagay la. Se sa. Donk, ou chante nan 3 lang yo? Wi, m chante an anglè plis, an fransè enpe, epi an kreyòl. Mentnan, konsa, konsa. An anglè plis pa bò isi paske ou Ozetazini, epòk ou te pa egzanp an Frans oubyen lòt kote? Epòk m te an Frans, m te oblije chante an anglè paske an fransè yo renmen chante anglè anpil. Oh. Wè. Kèlkeswa lè, depi m kòmanse chante yon chante fransè, yo toujou ap mande m, est-ce que vous pouvez jouer Bob Marley? Se avèk aksan yo, ou konprann? Donk m oblije toutan se Bob Marley, Bob Marley, Bob Marley, ou konprann? E èske ou gen yon entèpretasyon ou menm an tèm danaliz, kijan pa egzanp fransè yo cho pou ou menm w ap chante an anglè konsa pou yo? Kiltirèlman, èske ou panse gen yon fenomèn k ap pase? Yeah. Anpil. M pa kwè sèlman yo panse o pwendvi lengwistik, se jis anbyans lan ke yo renmen. Ou konprann sa m di w? An di w, pa egzanp, m konn jwe nan tou prè Beaubourg, sant Georges Pompidou an Frans, a Pari. Lè m chita m jwe, se petèt 2, 3 mil moun chita. Y achte sa, sa k pral pran lunch, sa k sot nan travay, yo vini yo relakse yo, yo chita la, chita tande, ou konprann sa m di w? Yo pa sèlman konsantre sou anglè a. Menm lè m chante an kreyòl, dèfwa m konn ap chante Lina, bagay sa yo, ou konprann? Epi yo kòmanse ap, eh, D'où est-ce que vous venez, monsieur? E èske m remake ou entèprete anpil lòt chantè, oubyen ameriken, oubyen fransè, èske ou genyen oubyen yon stil mizik an patikilye ke w patikilyèman renmen, oubyen èske ou gen de chantè, kèlkeswa kote l soti an, ki patikilyèman enfliyanse w? M kapab di w, ok, si m ap chèche kiyès ki enfliyanse m plis, se, m kapab di w Lionel Richie. Paske mwen renmen jan misye konpoze mizik li yo, epi de sa l pale ladan yo, ou konprann? Epi pran Bob Marley avèk yon seri de tèks ase fò lè misye ap chante, ki vrèman enfliyanse m. Ou konprann? Men otreman, mizik, kèlkeswa nan lang li chante a oubyen nan nenpòt enstriman l jwe a, m renmen mizik anpil. Paske m konnen se, m kapab fè w wè se sèl bagay ki kenbe mond lan ansanm jodi a. La mizik. Se la mizik. Apre sa. Se sa. Ou chante an espanyòl, non? Wi. Non, gen anpil moun k ap mande m pou m fè sa kounye a. M kòmanse travay sou li. E toujou an tèm de mizik la, ou entèprete oubyen ou konpoze an menm tan, kijan sa fè an jeneral? M konpoze. Aktyèlman, CD mwen ki pral sòti la, petèt nan 2, 3 semèn, se plis konpozisyon pa m ki ladan l. Ou konprann? Kòman l ap rele? E Your My. Your My. This is a, se yon CD ke m fè pou pitit, dedye a pitit gason mwen, ki rele Marvin. Donk li genyen tout mizik yo, yo an anglè oubyen gen yon varyasyon? An anglè. An anglè. M kwè gen petèt yon sèl ladan l ki gen yon fraz fransè ladan l. Se sa. Diego, èske ou janm pèfòme oubyen an Ayiti, moun yo kòmanse konnen w? Non, non, pas ankò. Èske sa pa nan fè pati de plan de pwojè yo? Monchè, m pa nèg ki planifye anyen. M toujou di m kite van soufle. Kèlkeswa kote l vle voye m nan, m prale, ou konprann? L'artiste avec un grand A. Voilà. Ok, Diego, m ta renmen ke moun yo gen yon chans kounye an la, wè w k ape pèfòme. M pa kwè, m pa konn si w ka adrese kesyon sa a. Vwa w, sa te atire m tou, le fait que vwa w, m pa twouve li, m pa konnen ini oubyen souple nan pale nòmal ou. E se kòrèk, wè. Kòm yon chantè. Monchè, m kapab di w m pa ka pale. Se vre. Se yon bagay ki resamman devlope nan mwen menm. M plis kapab chante ke m pale nòmal. Lè m ap chante, vwa m trè klè. Men depi m ap pale, se li pèdi. M pa konn ki fenomèn sa menm. Enben, an nou al eseye pran. M pral fè w tande diferans lan. An n fè tande diferans lan. Medam, mesye, nou pral akeyi Diego Janis ki pral, pou lenstan la, ban nou yon pèfòmans nan kèk nan mizik li yo ke l pral entèprete. Diego, ankò yon fwa, se te yon plezi pou n te resevwa w la. E nou vle, nou espere ankò n ap resevwa w, sitou lè CD w la, li fèk sòti, yon jan pou n ka ba piblik la yon avan gou oubyen plis gou de sa w prezante pou yo. Ankò yon fwa, Diego, mèsi dèske w te la. Monchè, se plezi pa m sa, hein. Se sa, dakò. someone, waiting for the one who cares about me, waiting for the light, waiting for the night, waiting for the morning, waiting for the day. I'm waiting. Come on, I'm waiting. Yes, I'm waiting. I'm waiting. Waiting for the wind, waiting for the wind, waiting for the flower, make me be someone again. Waiting for the light, waiting for the night, waiting for the morning, waiting for the day. I'm waiting. Come on, I'm waiting. Yes, I'm waiting. Come on, come on, come on, come on. Can't you see I'm waiting? Come on, come on, come on, come on. Don't you see I'm waiting? Come on, come on, come on, come on. Yes, I'm waiting. Come on, come on, come on, come on.